Fè coucou à la caméra. Jezikri beni w, se sèvitè w Pag, tout èg mwen yo, Bondye beni nou. Tout Floridadyen, Floridadyèn mwen yo, babay, mwen kite nou pou kò nou. Sèt fwa si m vole, èg la vole, l al pran yon lòt lè yon lòt kote. Nou te ale nan U-Haul paske se youn nan konpayi ki ba w posiblite pou pran truck la nan yon state pou lage l nan yon lòt. Se premye fwa, m di, you know what, se yon challenge li ye, m pa konn kondi ti truck, ti kamyon. Paske lè w se mari, w se père de famille, fò w kapab pran responsablite w. Se pa lè w ka ansent fanm nan, se pa lè w ka achte yon bibon lèt. Bon, e ke e pa pil moun ka achte bibon lèt. Men kanmenm, se lè w ka pran responsablite w, m te chwazi pou m te kondwi l avèk Jezi. La, se Jezikri ki bò kote m nan, si w gen zye espirityèl, ou dwe wè l. Hi, Seyè a la, l avèk nou, tout kolòn zanj yo, moute tèt machin lan, nou pral file pou nou ale. Nou te rive nan apatman an. Madanm mwen li menm, li t ap fè moute desann, mwen menm m te oblije pote bwat. Gen gason pou sa tou. Gade, kanpe la. M koupe videyo a pou pa wè lè m ap redi twòp. Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par mon esprit, dit le Seigneur. Levez, au nom de Jésus. Alléluia. Se konsa wi pòt yo ap ouvè devan. Epi la, nou fin leve, epi nou pral pote bwat nou anndan. Ou konnen, menm Bondye ki te bay Samson fòs lan, li nan nou. Nou se yon ti mouton, men gon lyon k ap veye n. Ou wè la, si w andisi kè w, si w fè enkredil, sa se ou menm. David te touye Golyat, tande. Gad gwosè bwat yo, gad ti pwent yo k ap pouse yo, nenpòt, wi. Pull up pou pi devan, par la grâce de Dieu. Nou kontinye ap bwote pil bwat yo, madanm mwen li menm t ap fè lòt moute desann, gen plizyè bagay pou l t al achte, nou t ap bay, mwen m pran devan e 3 pitit m gen, pa t gen moun ki te voye m fè 3 pitit, e Bondye k bay yo vre, men si Bondye pa t jwenn senti m, si l pa t anvi m pa t ap gen yo. Men par la grâce de Dieu nou kontinye, epi bèlmè m te vin ede m, vrèman ban m anpil kout men, n ap moute desann, sè Nadia Bondye beni w. Apre sa lapli te kòmanse vle farinen n ale. Madanm mwen te vin vini gade machin, se plitoup, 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 men laj tou. Epi nou nan machin nan, epi chadegè a la, nou gen pil mesye dam yo ki dèyè a la. Epi madanm mwen t ap pale ansanm avèk mwen. Nou te resi fin chaje truck lan, epi nou pase bagay la, par la grâce de Dieu, l ap bat nou, l ap bat nou, mwen m pa chofè truck. Lè n resi kalòk li, epi n ale pou pi devan. Epi, travay se libète tande. Travay, m ap travay. Alelouya, nou pran wout la. Jezikri fidèl. Si w ap tande vwa m, se ke m vivan toujou. Paske videyo sa la, se yon videyo ki te la deja. M te di n t ap deplase a 8 è, men w konnen lè w ap fonksyone avèk fanm, m pa vle madanm mwen tande. Epi la, nou te rive pou n te pran yon ti McDonald. Pou w konprann, pou n te remonte epi m te al pwoche de ou pou nou wè. E pa sa m di w, m di w kite Malo pa konvèti. E vre? Ah, m pa bezwen la? Kòman nou ye? Nou nan wout la? M pa kwè m ladann non, menm si m pa manje zo kòman w fè wè m? Nou nan wout la, n ap kondi, n ap kondi jiskaske nou rive o non de Jezi. M te fè yon video selfie li pat konprann pou si le Seyè te rele n pandan n sou wout la pou l te ka gen yon souvni men par la gloire de sa grâce nou te la toujou pou nou kontinye avanse. What color is the fox? Good job. Orange, good job. Honey. Good fries. Okay. Okay. Good job. Good, good. Good job. Epi nou t al fè gaz, paske wout la te vrèman long. Oh, 42 dola l ap file. E pa machin ki vale gaz la non. Nou ret la, n ap fann li, n ap foul li. Seyè, m mande w foul moun sa k ap gad videyo a dans le nom de Jésus-Christ pou l pa janm manke prezans ou. Epi l te foul a 70 dola. Ala ti machin bwè gaz. Sa vle di w gen dwa gon machin ou pa ka woule Etazini. Bon, brèf, se yon wout long n ap fè, ou konnen fòk li te foul. Par la grâce de Dieu ankò, nou retounen pou nou kapab file. N ap fè w viv moman an. Nou konnen w ap enjoy, nou konnen w ap souri, men jis pou n te ka pataje eksperyans lan ansanm avèk ou. Madanm mwen se li menm ki nan mistigri devan, se konsa m rele machin nan. Epi nou menm nou te dèyè a, ou konnen. Nou kite l devan pou n ka kontwole dèyè a antanke gason. Yon aswè konsa, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Sou wout m ap file, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Kè m di, Alelouya. Kè m di, Alelouya. Kè m di, Alelouya. Alelouya. Epi n te pase nan lòt fast food ankò, paske fòk timoun yo te yon ti jan mache, paske yo te chita twò lontan. Tout ti èg yo, tout ti mouton yo, ti mouton, bakòdè sa. Nou te rive, men yo pa t vle rantre anndan an, paske yo te vle ret deyò. Timoun yo renmen lari paske yo fèmen anndan anpil. Epi la, madanm mwen t ap enjoy ak timoun yo. So, tande non, kòman vwayaj la ye? M di w deja wi. Natirèlman rèd o volan. Natirèlman. Nou gentan fè 3 zèdtan wi. File n ap file. Nou filon. Nou rete 3 zèdtan ankò? Talè kikit pi. Epi la, si w ap gade sa e cha de gè nou an, ou ka gade zanj ki antoure nou, gwo truck driver devan le Seigneur. Mesye ranje kò nou, m sou wout la, tande. M sou wout la. Alelouya. E nou te retounen pou nou te kapab repran wout la ankò, paske wout la nou te sipoze fè l nan 6 è de tan, men lè w gen timoun. Guys, devine ki bò m ale non. Di m nan kòmantè a, nan ki bò, nan ki state ke m janbe. M konnen gen anpil nan nou, je nou tèlman kale, n ap gentan ekri l. Epi nou te deside pou nou te kontinye wout nou ankò. Sa te vrèman difisil, guys. E sa fè m ap ankouraje nou pou nou rekonesan. Paske m te ka plenn nan tèt Bondye. M te gen anpil doulè. Men m reyalize, 1, m gen kòb pou m lwe machin. 2, m gen kòb pou m lwe kay. 3, m fèk vini, m gentan ap chanje state, chanje kay. Tout fanmi m reyini. Bondye fidèl. Anpil fwa nou kite zye nou sou pwoblèm yo. Nou fèmen yo sur la grâce de Dieu, sur la grandeur de Dieu. Sa fè Bondye manke ba ou paske ou twò engra. Epi nou te kontinye ap avanse, lapli vin ap tonbe. Woo! E nan vil m prale a, moun yo tèlman kondwi mal, madanm mwen, lè m konn rele l, konn ki lè l konn di m li ye, li konn a nenpòt 40 minit devan m, paske l oblije file mwen, m pa ka al twò fò. Epi alelouya, nou te rive an byen pa la gras de Jezikri, apre plis de 10 è tan nan wout, avèk yon grenn zye fizik, san aksidan, zye èg la te ouvè, Bondye te la. Nou te rive byen. La a se nouvo lokal, nouvo state, nouvo kay, nouvo vil. Ekspansyon. Se glwa an glwa. Kòman w santi w vwayaj la, kòman sa te ye? Fatige. But there's so much to do. M pa konprann non. Ou se sèl la. E atis ou ye nan. W ap pale grenn mo w ap bay jounalis. Je me fais rare. Wow. J'utilise peu de mots. Wow. Si. Nou pa twò abitye avè m. Oh gosh. E se depi l abitye avè w twòp, papa. Li pa bezwen w. Wè. Wè, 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 wè. E pa ti piman k la non. Pou tout apranti truck yo, m pral ba nou yon ti tutoriel kòman pou ouvè pòt yon truck. Pran nòt. M pral montre nou kòman nou ouvè pòt truck. Ou pran kle a ou kenbe kont Ki bagay sa? Ou mete li nan yon 90 degré. Kòman sa? Tande. Aprè, byen gade kle a, ou pa twò grafonyen, ou konprann, ti kontou sa. Ok. Lè nou pran kle a, ou foure l konsa. Gade byen wi. Ou foure l. Paske mwen m ap ba nou konesans. Ou foure l tchoup. You know so much about you foure. Epi ou vire l. Ou fè l douvan. Epi aprè, ou rete lòk. Ou wè sa? Se premye baz de teknik ke m ap ba w pou toujou make sure ke w byen ouvè pòt la. Refoure l, menm jan, men se pa dèyè pou ale. Paske dèfwa e pa bak ou fè, se elan pou pran pou vole pi wo. Lè nou fè l ale pa dèyè, lè l fin ale pa dèyè, ou rale l, vwala, nou jis vire tout nan. Kounye a, kòm Lè nou gen madanm ou tou desann vit truck ou, ou ka pale avè l, pou l ka tande sa w ap di a. Ok. Epi ou kenbe truck lan, ou monte truck ou. Ok. Ou fè sa. Lè w rive nan truck ou, paske. Men ki rapò de desann vit pou pale a madanm ou la? Jis pou m ka montre ke m renmen w. Lè w rive apre 6 è tan de wout, se pa yon blag, hein. 6 è tan de wout, non. And then ou foure kle w. And then ou pase. Safe drive. Mete w alèz, ou make sure ke w alèz, e konsa m te ye. Ou fèmen pòt ou. Ou moute vit sou nou. Ou moute vit sou nou, wi. Epi, nou t al remèt Euro la. Pa t menm gen moun. Wè lè peyi òganize, lè moun vrèman konnen, e pa paske pa gen vòlè non. Mwen menm jwenn moun jwenn yon kote pou m pick up. Men si se te Ayiti la, ou t ap jwenn nenpòt 3 nèg ase gwo 12 nan men yo. Mande w temwen machin eksetera pou yo eseye fè ti kòb sou ou. Men kanmenm, Bondye fè gras. Epi la, madanm mwen te kontan wè yo. They look so cute. Ou ka manyen yo wi, baby. Baby, w viv, w ap viv yon sèl fwa. Ou ka just parking la. Menm si w pa manyen, ou ka parèt devan yo wi. No. Baby, ou ka parking la, babe. Let's go. Non, m pa vle. M renmen animal de loin. M renmen cheval de loin. Lè m track iPad mwen, lè m gade m wè l ret nan truck la. Men pitit Bondye pa janm pèdi batay, demen si Dye ve m t al rekipere l. Pa bliye subscribe pou yon lòt vlog. Bondye beni w.